maten, depi maten n ap bwè tafya sa la, m poko janm sou. M poko janm sou non nèg. Bon, kilè w ap sou? Ou si jan w ye la w poko sou. Ou poko sou? Non. M poko janm sou. M pral wè si w poko sou. Depi w di m ki koulè mayo nwa sa k sou mwen, kòm m ap fè pran pòz ou te fè kindègadenn, depi w di m ki koulè mayo nwa sa k sou mwen an, m ap di w pa sou. A monchè, ou pa dan anyen la. M ap di w pa sou. Mwen wi, m ap di w pa sou. Mayo sa k sou ou a, li se blan. Ou wè sa m di w la? Ou wè sa m di w la? Mayo sa k sou mwen an pa blan. Ki koulè? Mayo sa k sou mwen an se yon mayo ble. Ou wè sa m di w la? Ou sou. Ou menm ki sou. Mwen, mwen di w sou. Ou sou. Ok, m pral wè si w pa sou. Tonnè boule m ou sou. M gen 2000 goud nan pòch mwen la. Depi w pale m konbyen kòb li ye, m separe l ran pou ran. W ap separe l ran pou ran avè m? Wi, e m blade. Chita, non, chita, bon m poko di w chita. N ap separe l ran pou ran. M gen 2000 goud sou mwen la. Ou gen 12 000 goud nan pòch ou. 12 000. Ran pou ran. M ap ba w 1000, m ap pran 1000. Ale. Enben, avèk sa m pral fin fè rès sou a. Ale. Avè l m pral sou. M ale. Kenbe kò w, nèg. Kraze m pa sou. M poko janm sou. Kenbe kò w, nèg. Ban m men, ban m men, ban m men. Poko janm sou. Ban m men. Ban m men. Poko janm sou.